Bonswa zanmi yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an m pote yon challenge pou nou. M pral challenge Manno 509. Manno 509 se yon zanmi ki genyen yon chanèl YouTube ki genyen yon bèl piblik deja e ki pale de, ki pibliye feyton sou li, li fè live tou, yo pale de sijè e varye. E li bay nouvèl, anpil bagay, se yon chanèl ki vrèman rich. Anvan ou kontinye gad videyo sa, m ap envite w al abone a chanèl mwen an, e lè w fini, w ap pral chèche Manno 509 ki pral reponn a challenge sa pou ke ou kapab abone. Lè w fin klike sou abone, w ap jwenn yon ti klòch ki parèt devan abone a, w ap klike sou li, w ap klike sou tout, oubyen w klike sou all, sa depann de ki lang li ye a. Mwen menm, se Samuel Augustin, e pou Eagle Communication, mwen enterese a teknoloji, tout sa ki gen rapò avèk rezo sosyo yo, epi e n ap genyen diferan lòt bagay ke nou ap pwopoze sou chanèl la. Challenge mwen an, kisa l ye byen rapid? Se pou sou 2 bagay. Mwen sonje yon lè, mwen te nan yon konkou entèskolè, lè sa a mwen te an twazyèm ou segond, m pa fin raple m. Nou te la, si Fritzner Tanvil, w ap gad videyo sa, w ap sonje, e Renan Sévère, w ap sonje, plizyè nan lòt kondisip nou yo, n ap sonje se sa yo ke mwen site pou pati sa a. Ebyen, nou te rive yon kote, nou te nan yon faz desiziv. Kisa ki ta pral fè nou chanpyon? Se yon kesyon ke yo te poze pati advès la, piske l pa ka reponn li, si ou menm ou reponn li, w ap jwenn pwen an doub. Epi, mwen ta pral ame m pou m te pran tout fòs mwen, mwen rale mikwo a nan men prezantatè a. Epi, pou m reponn kesyon an, se sa k ta pral fè n chanpyon. Nan yon pwen, tèlman m konsantre pou m bay repons lan, m wè m jwenn repons lan. Mwen te tèlman konsantre, m rape mikwo a epi m di l, epi bon, sal la kraze. Kisa l te ye? Kesyon an se te, ki dènye nonb ke w kapab ekri an a 4 chif? Ki dènye nonb ke w kapab ekri a 4 chif? Ou menm ki konn repons sa, w ap mete l anba nan kòmantè pou mwen. Men challenge pa Manno a, ki dènye nonb ke w ka ekri a 7 chif? Challenge Manno 509 la, se ki dènye nonb ou ka ekri a 7 chif? Apre sa, lòt challenge lan, se yon ti jeu de diction. Yon ti jeu de diction. Kòman li ye? Li pral di l avèk rapidite si l vle. Kisa l ye? Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. M pa wè l difisil non. Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. Syèl. Si ceci, se, c'est, c'est, sont, sans succès. Hii! Bon, m pral wè Manno 509, men challenge gason m. Mwen pa rete, mèsi ou menm ki t ap gade ti videyo sa. Mwen pwomèt ou ke tanzantan, menm ki gendwa gen lòt ti pwoblèm avèk telefòn ou, de bagay ki ou te gendwa fòk ou t al kote yon bòs pou te fè l, ebyen tanzantan n ap lage kichòy pou ou e ke nou menm nou fè a pwòp men nou. Epi pou ke ou kapab fòme tèt ou lakay ou. Nou gen lòt bagay ke n ap montre w, n ap vini pwopoze sou chanèl la. Rete abòne avè nou, al abòne, bay yon like anba videyo a e kite yon ti kòmantè. Ou menm ki konnen repons lan, ki dènye nonb ke w ka ekri a 4 chif, reponn li nan kòmantè lan. Epi pa bliye abòne pou w kapab rete konekte avè n. Se Samuel Augustin pou Eagle Communication e m di w a la pwochèn pou yon lòt videyo.